Montréal attaque! Real attaque! Real attaque, un movimiento, nosotros somos una familia. Mi futuro me lo empaño, mi vida en fin siempre ha sido un engaño. Hice un pacto por dinero, pero es mucho más. Salut tout moun, byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl sesyon videyo. Nou toujou tande yap di nenpòt sa wap fè, nenpòt desizyon wap pran nan vi sa, fòk ou byen reflechi paske pi devan sa kapab fèw regrèt. Men, nou konn tande yap di pito ou pa gen lajan men wap viv avèk fanmiw ak kè kontan. Tan pou milyonè ou pa ka gade yo nan je. Paske jan w te fè lajan an se pat meyè fason an. Ebyen nan videyo sa, mwen pote pou nou istwa youn nan atis reggaeton yo ki ap fè pale de li anpil nan mond mizik la. Non li se Anuel AA. Misye pran desizyon pou li kite mizik la paske li di li pa ka sipòte ankò e li menm fè yon mizik pou li di fani yo orevwa e li pase yon mesaj pou li di genyen popilarite se pa jan yo panse a paske li te siyen yon kontra pou lajan, kounya konsekans lan pi mal. Avan mwen antre nan videyo a, map salye Promo Celeste paske se li menm ki te arive bay vrè repons nan kesyon mwen te poze nan dènye videyo mwen te poste a. Mwen pap pale twòp, ann antre nan videyo ki gen pou jodi a. Pou moun ki pa konnen, Anuel AA se yon atis pòtoriken ki genyen 27 an. Misye te kòmanse fè it nan Latino America depi 2015 a 2016. Men lapolis te arete li paske yo te jwenn plizyè zam ilegal nan machin li e yo ta pral kondane li pou 30 mwa prizon. Men 12 me 2018 la, yo te libere li pwovizwaman pou li te ka fè kèk jou deyò, men aprè yo te arete li ankò pou li te ka fin konpli tan prizon an. Sa pa t pran anpil tan, yo te vin libere li pou tout bon. Nan menm jou yo te libere li a, li te tou lanse yon albòm ki te gen pou tit Real Hasta la Muerte, ki vle di Reyèl jiska lamò. Albòm sa te fè pale de li anpil, tout moun te vle tande mizik Anuel yo, e prèske tout atis te vle kolabore avèk misye. Depi lè sa non li kòmanse site nan entènasyonal la, non li antre nan Billboard de tanzantan, e li te pran pri Grammy pou meyè atis nan Amerik Latin nan. Sa k pase, sa gen kèk semèn Anuel pa t pibliye anyen sou kont li yo, men sa gen yon mwa Anuel pibliye yon mizik ak tout videyo pou li di fan li yo li pa ka sipòte ankò, li oblije ap bay mizik la vag. Sa k pi etonan, nan deskripsyon an, li mete foto yon ti sèkèy. Nan kòmansman videyo sa, Anuel montre kijan fan li yo ap repete slogan l lan, ki se Real hasta la muerte, li fè sa nan yon sans pou li montre ke moman sa yo ap manke l anpil. Nan menm tèks mizik sa, li di l ap viv men nan fon li mouri deja, menm yon avèg ka wè sa. Muerto, hasta un ciego lo ve. Nan menm mizik la, Anuel di aparans li montre tout bagay ap byen mache pou li, men se fo. Li te siyen yon kontra pou lajan, men konsekans kontra sa blese li anpil. Li di toujou gen yon dyab ki ap frape pòt lakay li chak jou men li pa janm reponn. Aprè li di nan lavi sa, ou rekòlte sa w plante. La vida se cosecha lo que se siembra. Yon moun pa bezwen di twòp bagay de sa, ale tande mizik la, w ap wè mizik la eksplike tèt li. Apre sa, Anuel AA di plis rezon ki fè l ap kite mizik la, se pou pitit gason l lan, li eksplike li di pafwa pitit la konn pote jwèt pou yo jwe ansanm, li di pitit la l ap jwe avè l yon lòt lè paske mizik sa l ap ekri a p ap ekri pou kont li. Anplis, li di li pa gen kè pou l wè se yon lòt gason k ap leve sèl pitit gason sa pou li, li konn gen 30 mil moun k ap tann li pou li al chante, epi pitit la ap kriye pou li te ka rete ansanm avè l. Anuel AA fè nou konnen akoz mizik la fanmi li pa jwi tout tan li vrèman. Lè mizik sa pral fini, Anuel AA di li pa vle chante ankò, li p ap bliye kòmansman men sa se fen an. Avan li te gen rèv pou li te genyen kay bò lanmè men kounya li te santi li pi byen lè li te nan prizon an. Mèsi anpil paske w te gade videyo a jiska lafen, bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m kisa w panse de dosye sa. Avan w ale, verifye byen si w te kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa ak kèk zanmi w pou li te ka al jwenn plis moun, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, e aktive klòch notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo m yo. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon pwochen videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!